13 minit apre 8 è, nou te sipoze kòmanse depi a 19 è, men te vrèman gon pwoblèm majè, jan m di an, nan studio an, men gras a PDG Atis Francky et les autres partenaires de la radio, nan telefòn, sa ki Etazini, sa ki Kanada, fè anpil dilijans pou yo te kapab rann emisyon Haitian Connect antre lakay nou. E jodi an, nou p ap pale twòp, sèlman n ap di w deja mèsi, mèsi, paske e malgre li fè ta, malgre ou te panse emisyon an p ap rive jodi an, ou te rete still ap tann emisyon an. Nou di w mèsi. E deja, nou pral pase yon ti tan, yon ti tan de la bonne ambiance, kote ke nou pral pote anpil enfòmasyon e anpil mizik avèk Prince Kelo, sans oublier mon ami Dave, à qui nous disons bonsoir Dave. Kòman nou ye, brother? Et bonsoir, bonsoir tout moun. Et n ap di mèsi à tous nos fans qui sont fidèles, Prince Kelo, ki t ap tann emisyon an malgre ke nou rive, pa rive an reta, ke te gen yon pwoblèm majè, jan ke ou sot di l lan nan emisyon an. E n ap salye nou, mèsi anpil, n ap salye tout moun ki partout, partout dans le monde. E so, ou p ap regrèt paske ou t ap tann nou. Ou p ap regrèt paske ou te gen pasyans pou jis tann emisyon Haitian, e pou nou kapab, paske nou an 2020, an 2020, e èske nou kapab di ke nou kapab jis abiye kenpòt stil de rad lan, nou kapab mete sou nou, m panse ke, Dave, m panse ke sijè sa ou soulve an, sa mande yon estrikti ki pi laj, paske la, fòk nou ta fè apèl avèk sa yo rele an mòd, pou nou ta wè ki sa mòd lan ye, e pou nou ta wè kategori moun ki pote kategori rad. M panse ke sa pral pran yon emisyon tou sèl. M p ap antre ladan l. Rezon, paske m jwenn anpil repwòch. M jwenn anpil repwòch sitou nan show m yo. E lè m jis pase 5 minit sou yon sijè, m pa pran tan m pou m kòmsi pale de li, gen anpil moun ki tyen ke nou manke devlope sijè an. Men pafwa se jis yon apwòch nou fè de yon kesyon. Men m panse ke mòd lan, sitou de nos jours, sitou bagay sexy medam yo ap mete yo, si nou vle pale de la mode, sa pral mande yon emisyon espesyalman pou n pale de la mode. Se sa fè ke m ap di w, nan lòt emisyon ke n ap touche mòd lan, paske m p ap vle touche l la ditou, paske sa pral mande fòk mwen ta rete sou li. Bon, m jis raple oditè yo tou prèske lo ke jeneralman, si nou fè souvan apwòch, men jeneralman nou pa vrèman jis debat yon sijè, paske yon sijè, kòm ou kapab pran anviwon 2, 3 zè tan, emisyon an pa janm fini, pa janm ka fini. Men jeneralman nou fè apwòch de yon sijè, men nou pa vrèman debat yon sijè. Wi, m renmen rektifikasyon w fè an, men paske fò m di w ke gen, mwen jwenn 2, 3 zanmi ke m fè konfyans anpil, ki di m, ah, Kelo, m swiv emisyon an anpil, men youn nan bagay ke m pa renmen, anpil fwa, gon seri de sijè ki tèlman enpòtan, gon seri de bagay ki tèlman enpòtan n ap pale, m pral tann ke nou rete sou li pou nou pran tout plan yo, like sosyal, ekonomik, politik, sikolojik, pou nou pran tout pwen yo, paske fò m di w ke nèt lan se yon plato li ye, se lemonn. Lè yon moun ki gen gwo savwa ap tande w, ou pran yon sijè ki omwen nan lòt liy ou pa touche, ou pran sèlman liy sosyal la, ou pa touche sikolojik la, moun nan pral di, hey, ta pa t bagaj la twey. Ou konprann? E sa fè ke m renmen rektifikasyon an, pafwa nou pa debat yon sijè, nou jis fè yon apwòch de yon sijè. Souvan se aprè petèt yon mizik, petèt ki jis, ki di kèk choz, ki gen yon pati trè enpòtan ladan l, epi nou jis nou pale, nou jis fè yon apwòch. Yon apwòch de sa. Men, malerezman, Dave, pou mòd lan, nou pa ka fè yon apwòch. Paske sa pral, si nou fè yon apwòch, ap gen twòp moun ki kont nou, paske sa w pral di an, fòk ou ta devlope l pou omwen moun nan wè nan ki fil ideyoloji w ap pale an. M panse ke n ap kite sa pou yon lòt sijè. Men, brother, fanm sa move, man. Non, amò, amò, amò.